Yo pa ba w bwa pou al lekòl. Yo pa ba w bwa pou manje. Jounen jodi a la, gade, men rezilta peyi Dayiti apre kanaval. E pou prezidan, avoka, enjenyè, achitèk, avèk tout moun ki konsène yo, vin gade sa k fèt la. Sa k fèt la? Se yon bagay nan twazyèm jenerasyon nou pral peye l. M pral peye l. Li pral peye l. Viv Ayiti mizè pi rèd. Mwen menm m ap pale sa k fè m mal. La konstitisyon, se tout règleman ki òganize yon peyi ki bay chak peyi wòl yo a devwa yo. Èske se yon lwa k vote pou Ayiti pa janm anyen? Èske se yon lwa k vote pou jèn gason pa viv tankou moun? Èske se yon lwa k vote pou wòl konstitisyon Desalin nan pa respekte? On ti prezidan nan yon gwo peyi, on gwo prezidan nan yon ti peyi, kiyès ou konnen ki reskonsab gade akizasyon mizè jèn gason ap pase la? Soti depi sou Ti Nikola rive sou prezidan k ap dirije a la. Pwoblèm Ayiti gade tout prezidan depi se sa k pase jenerasyon an jenerasyon nou tout akize de mizè Ayiti ap pase a la. Viv Ayiti mizè pi rèd. Lè n met tèt ansanm n a konprann, lè n gad nan pòch nou n a konprann.